nasyonal antre Centre Éducatif Saint-Valentin e Collège Robert Lissard, yon match ki ta va sòti an favè ekip Centre Éducatif Saint-Valentin an ki kalifye pou grand final e yo gen pou kwaze fè avèk Collège Mixte Centre du Savoir madi k ap 26 me k ap vini la nan kad e grand final chanpyona entèskolè bò kote mèdam yo. Lòt enfòmasyon n genyen k ap domine aktyalite an, mèdam, mèsye, genyen la seleksyon ayisyèn dè mwen de 17 an ki ta va tonbe la nan yon poul difisil, mèdam, mèsye, pou la Coupe du Monde nan kategori sila ki gen pou fèt, ebyen, nan mwa jiyè k ap vini la. Se pral apati de 26 jiyè ke konpetisyon sila l ap demare, kote ke Ayiti li tonbe nan yon poul ki gen Lafrans, Arabi Saoudit e Lurugwe. Sa nou ta va konsidere l kòm yon poul de lamò, kote ke seleksyon fransèz lan nan kategori sa a ki trè trè fò. Ebyen nou pral kwaze avèk Lafrans, nou gen pou n jwe avèk Arabi Saoudit e nou gen pou n jwe la, mèdam mèsye, avèk ekip Lurugwe an. Donk nou genyen la Fanò Roger, ta sanble mesye sa gen yon mo l vle plase. E gen lè misye wè nou pa bay final lan se pou 26, nou pa bay kantite kòb lan. Ann eseye salye li, se 200 goud pou moun peye pou franchi grann baryè an. Roger, bonjou, kòman nou ye? Bonjou Ken, e bonjou oditè Radyo Gama yo, bonjou Mèt Jidson. E se yon rektifikasyon m ap pote, e se pa Sant Edikatif Sen Valanten ki pase, se Kolèj Wobè Lesa ki genyen Sant Edikatif Sen Valanten yon gòl a 0, gòl ki te make pa ti manman, se yon ti dam nan Konsilya. E se Wobè Lesa k ap pral fè final le 26, ansanm avèk Sant Edikatif, avèk Kolèj Centre du Savoir. Au prix de 200 goud pou tout moun, lè a se 4 è Pak Sen Jozèf Fò Libète. Mèsi Roger, mèsi Roger pou presizyon an. E ou konnen, lè n leve nan dòmi, e misye ban nou se 2 ekip sa yo ki te nan final, e nou konfonn yo, donk nou konfonn yo. Mèsi a Fano Roger ki ta va pote rektifikasyon pou nou osi vit ke posib. A lechèl entènasyonal, mèdam, mèsye, ebyen aktyalite an li domine pa ebyen ekip Al Nassr lan, Al Nassr ki ta va ranpòte ebyen premye twofe li avèk Cristiano Ronaldo, twofe majè depi 2019. Donk depi 2019, Cristiano Ronaldo, misye ki ta va kite Lewòp pou l rann li nan Mwayen Oryan an, e pli presizeman e nan peyi Arabi Saoudit, kote ke Cristiano Ronaldo ki gen 14 tit li rate avèk 14 tit konsekitif, ebyen misye li menm li ta va rate avèk Al Nassr e o final gras a dè sipò Inigo Martinez, Joao Felix, Sadio Mane, Kingsley Coman, Marcelo Brozovic e san oubliye Ebyen Bento, misye ki te gentan nan ekip lan, ebyen yo ta va kole zepòl avèk Cristiano Ronaldo pou ke Al Nassr li menm li ta va ranpòte ebyen premye tit li e avèk Cristiano Ronaldo. E Ronaldo ki ranpòte premye tit li e kote ke Cristiano Ronaldo ki pa meyè bitè, Cristiano Ronaldo ki pa meyè jwè, donk Cristiano Ronaldo ki pa meyè pasè nan e twofe Al Nassr lan. Donk Ronaldo se e tou senpleman yon kontribiyan, donk misye pa yon gran artizan nan twofe sila. Ann gade kijan e tit yo, e twofe yo ta va repati. Al Nassr se li menm ki chanpyon nan peyi Arabi Saoudit. E Saudi Pro League lan se Al Nassr ki ranpòte l. Meyè bitè konpetisyon an se Julian Quiñones, mesye sa k ap jwe nan ekip Al Qadisiyah lan. Al Qadisiyah ki fè viktwa yè 5 gòl a 1. E mesye sa ki te genyen 30 gòl, li pase a 33 gòl, li devanse la Ivan Toney. Toney k ap jwe nan ekip Al Ahly an. Toney ki te gen 32 gòl. Donk, ebyen Julian Quiñones se misye ki ta va fini kòm meyè bitè. E kòm meyè pasè, meyè pasè se Joao Félix, mesye sa ki bay 13 pas desiziv. E Joao Félix nan chanpyon Al Nassr lan, misye ta va genyen 33 kontribisyon, ebyen gòl asiz. Misye make 20 gòl e l delivre 13 pas desiziv. Joao Félix se misye sa ki ta va fini kòm meyè jwè chanpyona Arabi Saoudit la devan Cristiano Ronaldo. Donk Quiñones misye fini avèk 33 gòl, Ronaldo fini avèk 28. E Joao Félix se meyè pasè avèk 13 pas. Epi genyen e Joao Félix se li menm ki ta va fini kòm meyè jwè. Diferans lan se ke lè Messi t ap ranpòte ebyen MLS lan an 2025 avèk ekip Inter Miami an, Inter Miami te chanpyon, Lionel Messi te fini meyè bitè avèk 35 gòl, Messi te fini meyè pasè avèk 23 pas e Messi te fini meyè jwè konpetisyon an. Donk se gran diferans ki genyen antre chanpyon Al Nassr de Cristiano Ronaldo e chanpyon Inter Miami de Lionel Messi. Se toutafè diferan. Messi te pran tout tit endividyèl yo nèt, meyè bitè, meyè pasè, meyè jwè, Messi te pran tout tit endividyèl yo. Sepandan, Cristiano Ronaldo, misye chanpyon avèk Al Nassr, misye pa dekwoche yon tit endividyèl. Ann gade ekip tip, ebyen ekip tip Saudi Pro League lan, Cristiano Ronaldo pa ladan non. Ronaldo Cristiano, misye pa nan ekip tip Saudi Pro League la non. Ebyen kòm gadyen se Maurice, Maurice se gadyen Al Fateh, misye se li menm ki nan gòl lan. An defans se Ibañez de Al Ahly, Koulibaly de Al Hilal e Danilo Pereira de Al Ittihad. Anndan teren an se Ruben Neves Al Hilal. Yannick Carrasco k ap jwe nan Al Shabab, genyen Jouay k ap jwe nan Al Qadisah, genyen Fortounis k ap jwe nan Al Fateh e Riyad Mahrez k ap jwe nan Al Ahly. Atakan yo se Quiñones k ap jwe nan Al Qadisah e Joao Felix k ap jwe nan ekip Al Nassr lan. Donk sa se ekip tip ebyen Saudi Pro League la nan peyi Arabi Saoudit. E fò m di nou dwol de kowensidans medam mesye gen 2 klèb ki ta va tèmine sezon an san yo pa pran la mwendre defèt, men yo yonn nan yo pa ranpòte oken twofe. Pa gen yonn nan yo ki ranpòte twofe, se Al Hilal avèk Benfica. Donk Al Hilal nan peyi Arabi Saoudit, li ta va jwe 34 match, li fè 25 viktwa, 9 match nil. Yo pa pran defèt, yo se vis chanpyon nan peyi Arabi Saoudit. Epi gen Benfica nan peyi Pòtigal, E Benfica nan peyi Pòtigal, yo fè 23 viktwa, 11 match nil, yo ta va fini an twazyèm pozisyon, yo pa ranpòte, ebyen, yo pa ranpòte twofe, donk yo pa pran okenn defèt pandan sezon an, men yonn nan yo pa rive chanpyon. Ebyen chanpyon Al Nassr nan peyi Arabi Saoudit la li bon pou FC Barcelone wi la. Pase lè FC Barcelone tap vann Inigo Martinez te gen yon kloz nan kontra lan. Si tout fwa Arabi Saoudit nan peyi Arabi Saoudit Al Nassr ta rive chanpyon pou ke Al Nassr ta va bay FC Barcelone 20 milyon ewo. E yè Al Nassr rive chanpyon. Donk e ti kòb sa ap ranje koze FC Barcelone puiske n konnen ekip katalàn nan ki ta va twouve l an difikilte. Donk chanpyon Al Nassr nan peyi Arabi Saoudit li bon pou FC Barcelone puiske nan kloz nan kloz transfè Inigo Martinez pou te ale nan ekip Al Nassr lan yo gen yon kloz nan kontra si Al Nassr ta rive chanpyon pou ke Al Nassr li bay 20 milyon ewo a ekip FC Barcelone nan. Menm senaryo pou ekip Arsenal la avèk Crystal Palace, kote ke Arsenal li te achte Eze nan men Crystal Palace. Kloz lan se ke si ekip si ekip Arsenal lan te chanpyon, pou ke yo te bay 20 milyon ewo a Crystal Palace, ebyen Arsenal rive chanpyon, Crystal Palace gen kòb lan, e yè Al Nassr chanpyon. FC Barcelone pral resevwa kòb lan. Konsènan la Coupe du Monde, medam, mesye, genyen anpil ensètitid konsènan prezans Neymar pou la Coupe du Monde. Ebyen, jwè an ki ta va touche nan dènye seyans dantrènman avèk ekip FC Santos lan avan Copa Sud Americano, kote ke Santos li te fè 2 bi partou avèk San Lorenzo. Ebyen, e Neymar ki ta va frape. Aprè tout dyagnostik, yo wè Neymar kapab pase anviwon, ebyen, 10 a 12 jou san l pa touche balon. Men, selon laprès fransèz, yo fè kwè ke se sere y ap sere, ebyen, blesi Neymar lan. Donk, blesi Neymar lan, li pi grav ke sa yo ta va panse. Donk, Neymar ki gen posibilite a 70, 80 pousan pou l pa jwe la Coupe du Monde avèk la sélection brésilienne de football. E se ki kapab favorab a João Pedro, ebyen jèn atakan de 24 an, mesye sa k ap jwe nan ekip Chelsea an, ki pa twouve, ebyen, yon benediksyon bò kote Carlo Ancelotti. Toujou konsènan la Coupe du Monde, gen akò ki twouve antre FC Barcelone e Lespay pou ke Lamine Yamal li manke 2 premye match yo. E Yamal nou konnen ki frape, ebyen Yamal li pral manke 2 premye match yo nan mondyal lan avèk la seleksyon espanyòl de foutbòl. Puiske Yamal depi fas a Celta Vigo le 22 avril ki sot pase la, Yamal ki ta va touche nan molè, misye ki ta gon blesi la nan bisèp femoral li nan kwis goch lan, ebyen Lamine Yamal ki ta va genyen anviwon 5 semèn an konvalesans. Ebyen atakan 18 an an, li pral patisipe ebyen pou la premyè fwa avèk la Roja nan sa k rele la Coupe du Monde. Ebyen li pral rate 2 premye match yo kontre Kap Vè e kontre Arabi Saoudit. Donk misye gen pou jwe avèk Lespay le 27 jen kontre la seleksyon irigweyèn de foutbòl. Fò m di nou gen gwo batay an Ewòp pou Julian Alvarez, Barcelone e Paris Saint-Germain. E 2 ekip sila yo ki ta va twouve yo nan yon duèl a distans e pou twouve sèvis entènasyonal ajanten an. Lewandowski nou konnen ki fè adye li avèk FC Barcelone nan dènye match yo t ap jwe nan kan nou an kontre Real Betis, yon viktwa 3 gòl a 1. E mesye sa k ta va fè sèzadye ebyen a tout fanatik FC Barcelone yo nan kan nou an. E deko yo vle ranplase e Julian, yo vle ranplase mesye ki rele Robert Lewandowski an pa Julian Alvarez. Pwofil Alvarez selon El Mundo Deportivo li ta va kòresponn avèk ebyen pwofil Lewandowski. E se mesye sa yo fè 2 priyorite yo, priyorite nimewo 1 pou kapab ranplase nimewo 9 ekip FC Barcelone nan. Sepandan, genyen e Luis Enrique ki ta va wè nan Julian Alvarez yonn nan jwè ki kapab fè ekip Paris Saint-Germain an byen. Mentnan Julian Alvarez li antre 2 chwa, si misye pa al jwe nan Paris Saint-Germain, li kapab al jwe nan ekip FC Barcelone nan, men li pi pwòch pou al jwe nan FC Barcelone. Jodi an, an amikal, pral genyen ekip Meksik lan k pral jwe an amikal kontre la seleksyon ganeyèn de foutbòl. Meksik, Gana, e match ki pral jwe akote de 10 è nan aswè. Nan Seri A italyèn nan, genyen Fiorentina ki pral jwe jodi an a 2 zè 45 avèk Atalanta Bergame. Koup de Frans, medam mesye, Koup de Frans, gen Lens ki pral jwe avèk Nice jodi a kote de 3 zè nan sa ki gen rapò avèk Koup de Frans. E gen grand final nan peyi La Turki antre Trabzonspor e Konyaspor. Donk, final koup la Turquie, se pou jodi a, a kote de 1 è 45. Kote ke genyen ekip Trabzonspor an ki pral jwe kont, ebyen, e Konyaspor nan peyi la Turquie. E demen samdi an, se pral grand final Lig dè Chanpyon feminin antre Lyon e ekip FC Barcelone nan ki gon malediksyon sou do l. Barcelone sou 5 final konsekitif yo pa janm rive chanpyon. Ebyen yo pèdi final 2015-2016, yo pèdi final 2017-2018, yo pèdi final 2019-2020, yo pèdi final 2022-2023 e yo te pèdi final 2024-2025 fas a ekip Arsenal lan. Donk se Arsenal ki te rive chanpyon. Èske malediksyon an ap kontinye? Wi l ka kontinye paske nou genyen Melchie Dael Dumornay nou pral sipòte demen. Ebyen, e Melchie Dael Dumornay nou pral sipòte demen akote de 3 zè. Ebyen, match ki pral jwe, medam mesye, e match ki pral jwe a Oslo, e kote ke ekip e ekip feminin, non, se a midi match foutbòl sa pral jwe, e match foutbòl lan pral jwe a midi. Donk, se a midi, match foutbòl lan li menm, li pral jwe, medam mesye, antre ekip e antre ekip e FC Barcelone nan e Lyon a midi e pral genyen e ekip FC Barcelone nan e ki pral kwaze fè avèk ekip Lyon an. E donk jiska prezan an ka de viktwa ekip Lyon an, nou pap gen dout sou sa ke Melchie Dael Dumornay li kapab fini Ballon d'Or feminen pou ane 2026 lan. E n ap raple zanmi yo genyen ekip Aston Villa de Dibu Martinez de Unai Emery ki ta va ranpòte dezyèm twofe ebyen ewopeyen yo, kote ke Dibu Martinez li ta va ranpòte premye twofe li avèk ekip Aston Villa a, e sa ki fè Dibu li ta va rete kòm yon gadyen ki poko pèdi final. Donk misye fè 7 final, si gon antrenè ki poko janm pèdi final, li rele Hansi Flick. Mesye sa poko janm pèdi final, Hansi Flick. 7 final ganye, ebyen genyen Dibu Martinez egalman ki poko pèdi final, 7 final ganye pou Dibu Martinez. Aprè E aprè sak Aston Villa lan, genyen e Unai Emery ki ta va egale, ki ta va egale Carlo Ancelotti. Donk Carlo Ancelotti l ap domine Lig dè Chanpyon, Unai Emery l ap domine Europa League. Unai Emery ap domine Europa League. Carlo Ancelotti se sèl antrenè ki ta va ranpòte 5 Lig dè Chanpyon. Sèl antrenè an Ewòp ki ranpòte 5 Lig dè Chanpyon, 2 Lig dè Chanpyon avèk Milan AC, 2023, 2003, 2007, e li ranpòte 3 Lig dè Chanpyon avèk Real Madrid, 2014, 2022, 2024. Unai Emery egalman se sèl antrenè ki ranpòte 5 Europa League. Msye fè l avèk FC Séville a 3 repriz e se 3 fwa len dèyè lòt. 2014 li ranpòte l avèk Séville, 2015 FC Séville, 2016 FC Séville. Epi li pèdi l. Li pèdi l an 2019 avèk Arsenal. Donk misye te rate, e misye te rate avèk Arsenal an 2019. An 2021, li ranpòte l avèk FC Séville. Epi an 2026, li ranpòte avèk ekip Aston Villa. E moman an rive pou n mete yon tèm nan emisyon maten an. Nou remèsye tout zanmi ki te branche nou enpe patou. E lè wikenn nan rive konsa, nou konn prensip lan, lè n ap kondwi pa bwè, lè n ap bwè pa kondwi. Lè atè a frèt, met bòt, lè solèy la cho, met chapo. Donk fòk nou trè pridan, fòk nou trè pridan e rete pozitif, rete konekte 99.7 lan. E non pa mwen se Telsen Kensi komineman aple Chanpyon. M swete tout moun pase yon trè bon wikenn sou antèn 99.7 lan. N ale.